Bonswa tout fanatik Pè Jòj yo, jodi a se yon reyèl plezi li ye pou m fè yon ti pale ansanm avè nou, pou m di nou kòman nou ye. E avè regrè pou m fè yon ti pale avè nou pou m di nou, m kwè anpil pwoblèm, anpil pwoblèm paske mwen gen yon afè de 2 fanmi m la, m ka di ki arive mouri la pandan m ap pale ansanm avè nou an. E m voye yon gwo gwo kout chapo pou la fanmi, la fanmi Lout, ki gen papa yo mouri. Lè m di la fanmi Lout, gen moun ki pa konn ki moun ki la fanmi Lout la, m voye yon kout chapo pou Anpèchman Mayas. Anpèchman Mayas ki gen papa l mouri. E m gen Layite Egzema ki fè anpil bèl bagay nan monn sinema a, ki gen papa l mouri. Mwen gen Anpèchman ki gen papa l mouri, e menm papa yo ye. E m gen Blomay, tout moun sa yo se menm papa yo ye, ki gen papa yo mouri. Sa fè m mal anpil lè w ap tande bagay sa yo. E pa fòt mwen pou m ta, pou nou ta di, e pa sa nou ta vle tou. Kòm tankou jan nou toujou di, Bondye bay e Bondye pran. E nou vle fè yon ti pale tou de leta lan peyi nou. Leta lan peyi nou, e yo menm, tankou jan m ap toujou di l, paske lè w gen yon peyi, nou gen leta lan peyi nou ki pa pran responsablite, e sa k ap rive. Mwen chonje an 2017, menm bagay sa te rive papa m, papa m mouri. Nan menm bagay sa papa m te mouri. Rezon ki fè papa m te mouri paske li vin pa t ka respire. Tout lopital w ap chache lè sa, lè peyi a te gen yon afè de peyi bloke, te gen yon lè sa lopital pa ouvè, ki koz papa m arive mouri. Bon, m voye yon gwo kout chapo ankò pou fanmi m ankò, tout fanmi Domon yo, tout fanmi Domon. Sa fè m mal anpil lè m pran nouvèl sa ankò. Ki moun ki mouri ankò? Se, m ka di se kouzen m ki mouri, Patrick Domon. Patrick Domon ki mouri, sa fè m mal anpil. Lè w gade, e menm bagay sa, nou toujou ap pale nan peyi a. Lè w gen yon peyi, peyi a se yon peyi ki an dezòd. Peyi a pa gen ankenn bagay lopital vre. Si te gen yon lopital serye, m kwè tout moun k ap gade, k ap gade videyo Patrick Domon sou YouTube oubyen sou rezo sosyo yo, y ap wè kisa k rive lè misye pa ka respire, jan misye ap bagay, sa vle di nou pa t gen yon, tankou jan nou te ka di, nou pa t gen yon lopital pou te ka di yo ta ka mete l nan oksijèn ki ta ap sou bagay li. Sa vle di, tout bagay sa yo fè moun mal anpil. Mwen menm, sa fè m mal anpil. Lè w gen yon fanmi w li mouri, bagay sa yo di anpil. Bagay sa yo, yo tris anpil. E m voye kout chapo pou tout fanmi m sa yo, tout fanmi m Jòj, Jòj Jòj Domon yo, paske tout fanmi Jòj Jòj Domon yo, sa vle di Patrick Domon, m kwè se menm fanmi, li fè menm pati Jòj, Jòj Jòj Domon, sa vle di se kouzen m misye ye, ansyen depite Jakmèl la. Moun ki te konn tande pale de Patrick Domon, ansyen depite Jakmèl la, e li menm ki te komisè di gouvènman, m kwè Dèlma, sa vle di misye gen chans l ale. Bon, e pa sa nou ta vle, e pa sa nou ta vle, lavi a e konsa lavi a ye. Lavi a se yon lavi dwòl li ye. Tankou Jezi, e tankou jan yo kwè Jezi ontan, e nou se pasajè nou ye. Sa fè mal paske e lè w gade ou wè moun nan mouri, kisa k fè l mouri akoz de lopital ou pa gen nan peyi w. Ou pa gen de bon lopital nan peyi w, sa vle di si moun nan, ann pran egzanp, moun nan pa ka respire, moun nan pa ka respire, ou wè tout bagay sa rive l, tout bagay sa rive l pou akoz li pa ka respire, sa vle di yo pa gon oksijèn pou yo ta mete sou li pou ta di bon, men k ap remoute souf li. Sa vle di, m ap toujou di God bless America paske m ap toujou di God bless Sendomeng. M ap toujou di God bless Sendomeng, m ap toujou di God bless anpil lòt peyi k ap fè bon travay. Ayiti, tankou jan nou toujou di l. M p ap menm di Ayiti dèyè kamyonèt la. M ap toujou di Ayiti se yon Li pa menm dèyè kamyonèt la, paske on peyi 24 sou 24 se blakawout li bay. Si w ta mande biyografi Ayiti, y ap di w blakawout li bay. Ayiti pa gen de bagay li bay, se yon sèl bagay li ba w lan peyi a, e blakawout. Lè nou di w li ba w blakawout la, li ba w yon blakawout 24 sou 24. Sa vle di, se pa yon peyi, sa vle di si yon moun malad, sa vle di sa w te ye a pou di w ou an sekirite. Sa vle di depi w lan yon peyi, sa vle di menm, tankou m te ka di l, bagay ti ponp yo, ponp yo ba yo, sa vle di ponp oksijèn yo, tankou gon ti machin oksijèn yo. Sa vle di menm lè w ta genyen, menm lè w ta genyen an Ayiti, sa vle di li pa sinifye w anyen. Rezon ki fè li pa sinifye w anyen, rezon ki fè li pa sinifye w anyen, paske peyi a yon peyi 24 sou 24 e blakawout li bay. Li pa bay limyè. Patrick Domon, m p ap janm bilye w. Kòm yon fanmi m se youn nan bon fanmi m genyen, m p ap janm bilye w, w ap toujou sou kè m. M p ap janm bilye w paske se youn nan kouzen m ka di li te renmen m anpil, m te renmen l anpil tou. Lavi a, sa vle di lè nou gen yon peyi nou, tankou nou toujou di, lè nou gen yon peyi nou, nou gen yon gwoup leta nan peyi nou ki pa pran responsablite l e sa k ap rive. Lè nou gen yon peyi nou, nou gen yon gwoup leta e nèg sa yo pa kyè de sa k ap fèt nan peyi a e sa k ap rive nou. Sa vle di tout peyi serye, tout peyi serye, w ap wè tout peyi serye, yo gen peyi yo, y asepte fè peyi yo fonksyone byen. Tout peyi serye, w ap wè yo gen peyi yo, fè peyi yo ap mache trè trè byen. Rezon ki fè y ap fè peyi yo mache trè byen paske yo konnen e lakay se lakay. Ayiti, tankou jan nou di l, lopital nou te ka di ki ta pi gwo lopital ann Ayiti a, yo ta di w ki rele lopital jeneral. Se pa vre, e pa li menm ki pi gwo lopital paske sa k fè sa, e chak jou ou wè konbyen milyon moun devan l, e la tout moun ap fè bagay yo. Nou pa gen yon leta, sa vle di ki pran responsablite l. Si nou te gen yon leta ki te pran responsablite l, mwen kwè sa k rive a, li pa t ap rive. Tankou jan m di l la, papa m arive pase lan menm sitiyasyon sa, li pa t ka respire 2017, l arive mouri, l arive mouri. M gen ankò, m gen papa anpèchman ankò, lè y ap tcheke lopital pou bagay pou li, li pa ka respire, l arive mouri paske ou pa gen yon lopital serye pou di w ta gentan kou rive. Lè w rive nan lopital yo, kòmsi e blakawout ankò, yo pa, si w rive ou pa ta jwenn blakawout la, lopital la pa gen yon ekipman, sa vle di li pa gen yon oksijèn, li pa gen anyen, sa vle di pou ta di pou ta bay moun nan swen, pou ta bay moun nan sante. E bon, kòm tankou jan nou di l, se leta nan peyi nou ki pa pran responsablite yo kòm leta. Si yo te pran responsablite yo kòm leta, mwen panse sa k ap rive a, li pa t ap rive konsa. M pa di yon moun pa t ap mouri non. Moun nan te ka mouri, e pa pou ti pwoblèm sa yo, ti pwoblèm raz sa yo ki te ka fè moun nan mouri. Bon, sa fè m mal anpil. Lè w wè yon jèn gason konsa, moun yo mouri, e pa granmoun ki touye yo, e pa yon maladi, vrèman yon gwo gwo maladi ki touye yo. Se mank de lopital nou pa gen nan peyi nou ki koz sa. E tout la fanmi m, fanmi m yo, tout lòt fanmi m yo ki, m voye yon kondoleyans pou tout fanmi m yo, fanmi Domon yo, sa vle di, m voye yon kondoleyans pou tout fanmi m Domon yo, ki voye nan non pa m, ki voye yon gwo kout kondoleyans pou fanmi Domon an, paske nou pèdi yon gwo gwo bra, nou pèdi yon gwo gwo moun. Yon moun ki te renmen nou, yon moun ki t ap mache ansanm avè nou, yon moun ki t ap fè bon bon travay nan peyi a. Se youn nan gwo gwo avoka nan peyi a. Se youn nan gwo avoka, se youn nan komisè di gouvènman tou, ki t ap fè yon bon bon travay. Pa gon moun, pa gon moun, pa gon moun, pa gon moun ki pa ka, pa gon moun ki pou di, pa gon moun ki pou di Patrick Domon ki ka pale mal de Patrick Domon. Ki ka pale de mal de Patrick Domon, ki ka di misye pandan li te komisè, li te konn fè abi. Pa gon moun ki ka pale de Patrick Domon tou pou di pandan li te komisè a, li te konn mal, li te konn mal jere, li te konn mal jere djòb li, li te mache, li, e tout moun li te ye. E se yon avoka tout moun li te ye tou. Se pa t yon moun ki. kòmsi ki t ap fè djòb li, ki te fè djòb li mal, sa vle di ki te gen moun ki pa t renmen l, ki te rayi l. Sa vle di, tankou jan nou toujou di l, Bondye bay, Bondye pran, ke volonte Bondye. Kòm tankou jan nou di l, se pasajè nou ye. Nou tout la pou nou pase, nou tout la pou nou ale. Pase jodi a se jou pa Patrick, demen se va jou yon lòt pa. Mwen fè bagay n ap di sa pou tout moun nan peyi Dayiti tou. Chonje byen nou toujou pale yo de pwoblèm k ap frape peyi nou an. Tankou jan nou toujou di l, Ayiti se peyi tout Ayisyen li ye. Se nou menm Ayisyen ki pou ta mete tèt ansanm nou pou nou ta fè peyi nou mache. Lòt moun p ap fè peyi nou mache pou nou. Pa gen okenn lòt moun k ap pral fè peyi w mache pou ou. Sa konn fè m mal anpil. Mwen rive Sendomeng, lè m ap gade jan Sendomeng ap fonksyone, sa fè m mal. Lè m rive Sendomeng pou jan m wè jan Sendomeng ap mache, sa fè m mal. Pou m gade m wè Ayiti la, e prèske menm repiblik la. Lè w di Repiblik Dayiti, Repiblik Dominiken, se menm. E menm peyi a li ye. Se koupe yo koupe l, chak pran yon moso. W ap gade lè w rive Sendomeng e kòmsi Ozetazini w ye. Lè w rive an Ayiti, sa w wè e fatra tout bagay. Sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Patrick Domon, m p ap janm bliye w. Patrick Domon, w ap toujou sou kè m. E Loutford Lout, Papa anpèchman, se parenn mwen li ye tou. Se parenn mwen papa anpèchman, se parenn mwen anpèchman Mayès yo. Tout moun ki pa t konnen ti mesye sa yo se kouzen m yo ye. Sa vle di m pran 2 kou la, len dèyè lòt. M pran 2 gwo gwo kou, 2 gwo kou e pa ti kou li ye. Kou tèt chaje. Sa vle di parenn mwen, ti mesye yo, sa vle di matant mwen gen mari l ki mouri la, papa ti mesye yo mouri la. Akoz de yon peyi ki, yon peyi dezòd, yon peyi dwat e gòch, yon peyi moun fè sa yo vle. Nou gen yon leta, leta sa ap panse pou tèt li sèlman. Li pa panse pou yo. Yon sèl bagay mwen menm mwen di l, kòm m ap retounen di l, Bondye pa janm bay pèn san sekou. Nenpòt sa k ap pase nan peyi a, m panse yo menm y ap benefisye ladan l tou. Paske pwoblèm k ap andire peyi a tou, e pa yon sèl moun k ap jwenn ladan l, sa vle di tout moun k ap jwenn. Si yon sèl gwoup ki t ap jwenn ladan l, m t ap di, mezanmi, m t ap di, l ap gen diskriminasyon paske tout ap jwenn ladan l. Tout ap jwenn ladan l. E sa k fè mwen m ap salye tout fanmi m yo, tout fanmi Jòj Domon yo, tout fanmi Domon yo. Se pa t sa nou te vle. Tankou jan nou di l, Bondye bay, Bondye pran. Jodi a e jou Patrik, demen ap jou yon lòt. Otorite ki konnen, nèg ki konnen y ap travay nan peyi a, pran kòb la, al fè lòt peyi bèl anpi kite peyi yo a. Lè y ap pran yon egzanp pou yo wè, lè gen yon pwoblèm nan peyi a, tankou men lemonn boulvèse la, men lemonn boulvèse. Pa moun anwo pa moute anba pa desann. Tout moun e nan peyi yo ap rete pou mouri. Tout moun e nan peyi yo ap rete. Pa gen yon moun e pa nan peyi yo ap rete, sa vle di. Tout moun e pran, kòman m te ka di kreyòl la, pran sa w merite a nan peyi w paske Ann pran yon egzanp, lemonn boulvèse avè maladi sa k rive a. Anwo pa moute, anba pa desann. Ki kote nou rete? Nan peyi nou. Sa k ap mouri, ap mouri nan peyi yo. Sa vle di, si peyi w te bon, ou te gen yon bon lopital nan peyi w, ou t ap ka al lopital nan peyi w. Ou t ap ka al bagay. Mete bon bagay nan peyi a pou nou fè moun pa viktim toujou. Sa k ta di sa? Men kounye la, M gen nèg la, la rive mouri. E pa t sa l te vle. Si peyi l te bon, li pa t ap gen yon bon doktè. Patrick, m p ap janm bliye w. W ap toujou sou kè m. Pè Jòj, w ap toujou sou kè Pè Jòj. W ap toujou sou kè fanmi an. Fanmi an te renmen w anpil. Fanmi an te renmen w anpil. Fanmi an ap toujou ka renmen w. Menm lè, tankou jan yo di kounya, depi w mouri ou pa fè kounya se yon lòt moun ou ye kounya, ou nan yon lòt planèt kounya, sa vle di ou pa menm planèt avè nou. W ap toujou sou kè nou. Ou p ap janm pa sou kè m Patrick Domon. W ap toujou sou kè m e m ap mande pou Bondye pwoteje nanm ou kote li ye a paske ou pa t konn fè moun ankenn mal. Ou se youn nan moun ki te konn ap travay avè moun, ki ou toujou, ou avè yon moun parèt kote ou toujou souri avè moun nan. Ou toujou souri. Fanmi Jòj, fanmi Domon, m voye yon gwo kout chapo pou nou. M konnen nou p ap janm bliye Patrick. Kondoleyans avèk tout fanmi an. Premyeman, m voye yon kout chapo avèk tout fanmi m. E m voye yon kout kondoleyans pou tèt pa m tou, ki viktim nan pwoblèm sa k rive. E a m gen 2 moun len dèyè lòt ki arive viktim. Mèsi tout fanatik Pè Jòj yo. Se Pè Jòj ki te vle fè yon pale avè nou pou l fè nou konnen pou Leta ayisyen pou yo pran yon ti konsyans pou yo konnen Ayiti se pa pou lòt nasyon li ye, Ayiti e pou tout Ayisyen li ye. Ayiti pa pou okenn lòt nasyon. Tout lòt nasyon, mwen menm mwen swiv sa, mwen konn swiv sa, mwen wè lòt nasyon, lè l antre, lè y ap desann nan èpòt la ansanm avè m pou wè jan y ap desann. Y ap desann trè byen. Ann pran egzanp, men kote m ap fè ti live sa, m ap pale ansanm avè nou, nou wè sa, sa se yon lekòl. Yon lekòl ki rele lekòl North Miami Senior High School. Gade yon lekòl. Nou, gade yon bèl lekòl. E peyi nou te ka gen yon bèl lekòl konsa? Èske peyi nou pa ta ka gen yon bèl lekòl konsa? Èske peyi nou pa ta, Ayisyen pa ta ka gen yon bèl lekòl konsa? Kisa li ye pou nou pa ta ka gen yon bèl lekòl konsa? Oke. Di m kisa li ye pou nou pa ta ka gen yon bèl lekòl konsa? Di m kisa li ye pou nou pa ta kapab ap vire konsa? Kòm nou gen yon peyi, sa vle di se yon peyi, tankou jan mwen di l, tout moun chèf, tout moun fè sa yo vle nan peyi a, tout moun se Leta. Sa vle di se konsa peyi a mache, sa vle di e pa yon peyi ki mache jodi a se yon pati moun sa vle, ann pran yon egzanp, nou wè lekòl la? Èske nou wè lekòl la? Nou wè l? Nou wè lekòl la, sa vle di se, èske nou wè l? Nou wè sa e peyi a? Sa e peyi a? Èske nou wè? Nou wè peyi a? Ann pran egzanp, poukisa peyi pa nou an pa ta konsa? Gade. Nou wè? Èske nou wè yon peyi? Nou wè yon peyi? Èske nou wè l? Nou wè l? Èske nou wè yon peyi? Nou wè l? Nou wè l? Èske nou wè? Nou wè yon peyi? Nou wè kòman peyi fonksyone? Èske nou wè moun ki nan peyi a? Èske nou wè jan yon peyi fonksyone? Nou wè? Nou wè moun ki nan peyi a? Nou wè jan yon peyi? Èske nou pa santi nou nan yon peyi la? Gade yon peyi. Gade atè a pou nou wè. Èske nou wè atè a li sal? Èske nou wè peyi a sal? Poukisa Ayiti pa ka konsa? Ayiti pa ta ka konsa? Sa k pase Ayiti pa ta ka konsa? Ayiti pa yon peyi menm jan avèk tout peyi li ye? Yon sèl bagay, sa fè m mal. Sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal. Sa fè m mal lè w ap gade bagay sa yo. Sa fè m mal. Tankou m ap di nou orevwa. Se Pè Jòj ki t ap pale avè nou.